Woody Sanon, m lanmou dò la, wi, cheri a. Ann ale non. Rele w avan emisyon, di w men sa pou w di. Woody Sanon, li di w men sa pou w di. Ou te fè l deja, wi, nan FNE. Ou te fè l, men ou pa gen kouraj. Ou pa, ou se yon lach. Ou pa gen kouraj pou tounen, pou vin di I'm sorry. Ou pa gen kran, ou pa gen kran sa. E moun ki gen kran, wi, ki di moun, mwen sorry pou sa. Ou konprann? M pa pral nan tribinal, non. M pa pral nan tribinal, e pa pè m pè, non. M pa pral nan tribinal, m pa pral Pòtoprens. M pa al Pòtoprens, se yon aksidan ki pou fè m al Pòtoprens. M gon avoka deja, wi, m kontakte. Paske sa fè dezyèm fwa w fè l, se pa espre w fè. Non, se pa espre w fè. Se yon konba l ye. E se sa fè m di nou konba a se yon konba Mateli, Lamòt. E sa fè w wè Mateli a, m gen anpil pwoblèm avè l. Paske gen de bagay ou gen nan men w, ou pa ka kache yo. Gen de pawòl ou konnen ou pa ka kache yo. Lè Mateli a Lamòt t ap fè lòbèy anndan peyi a, men menm Edo Zeni, m te mande yon ti wout la pou 99 kilomèt, yo pa t ban mwen non. Lajan te mouda Lamòt li te ye. Lè m di nan mouda Lamòt, e pa nan kès Lamòt non. E li te gen otorite a pou l fè l. M te gen yon menm avèk yon zanmi mwen. E m pa byen site non. E paske misye se yon nèg ki trè out, kijan yo di sa ankò? Outstage, kòmsi dèyè, dèyè, li pa janm devan. Li fè otorite, yon sosyete anonim. Non Edo Zeni pa ladan. Mentnan, Edo Zeni ka toujou di wi, nou te pale avèk Cassy, Beauplan, nou te, wi, nèg yo te mande achte yon Lexus pou 150 000 dola ameriken tou blende, wi. Fò n di tou ke nèg yo pa t bay mezon an kòb la. E pa yo ki bay kòb la. Nèg yo fè yon demann, nèg yo te gen pouvwa. Yo ale nan yon bank ke m p ap site non pou dè rezèv biznis mwen. E nèg yo al mande bank la paske yo te gen pouvwa, yo te senatè. Bank lan finanse yo li paske bank lan te bezwen nèg yo kòm senatè. Donk, si nèg yo te nan afè nòmal yo, yo pa t ap ka finanse yon machin 150 000 dola. Paske pou finanse yon machin 150 000 dola ameriken, ki pral vini prèske 200 000 dola ameriken, fò gen mwayen, fò gen lalwa pou peye l. Bon, m pa pral antre nan tout rès yo pou m pa twò, m ap kite. Tankou jan Roudy Sanon konn di, li bay 3 pousan. M ap bay le maximum pou n konprann, men m ap kite rès lan dèyè. Paske kounye an la, konbyen kòb nèg yo peye pa mwa a, kijan yo fè peye l lan, n ap kite sa pou yon lòt pati. Mentnan ban m premye nimewo 1 pou moun yo konprann. Men premye papye a. Premye papye sa a di, men l devan m la. E kòm mwen wè byen, de lwen, m pa wè de prè byen. Univers Auto Service SA, yon sosyete anonim. Si nou konn sa k yon sosyete anonim, non Edo Zenny pa ladan l. E li di w, mesye, bank lan, tèl bagay, kote w wè n efase a, e pou bank lan pou sekrè e pwofesyonèl. Vous fait parvenir sous le couvert de la présente trois exemplaires du contrat de vente conditionnelle et de deux chèques la direction à l'ordre de Univers Auto Service SA, représentant le paiement du coût d'acquisition d'un véhicule de marque Toyota, e pa Toyota non, Lexus, pa w konn Toyota ki fè Lexus, financé par tèl bagay, en faveur de monsieur Nenel Cassy. Nenel Cassy pa ban m kòb. Se bank lan bay kòb la. E pa mwen bay kòb la non, Univers Auto Service. Men ki jan finansman an te ye, ki te vin chanje. On finansman de 125 000 dola ameriken, an premye, e nòmalman, misye ta sipoze bay 25 000 dola. Misye pa bay li. Li fè bank lan vin bay li pou li, li pa bay yon goud. Se sa m te konnen. E kòb la te vin vire an goud. Bref. Elle vous saurait gré de bien vouloir signer et sceller les trois exemplaires. Ok, sa se kontra a. M retire non moun yo pou ne pa two bay, pou m pa mete bank lan nan anyen. Donk m retire non bank lan, men asistan direktè a anba a, administration de crédit, direktè. Sa se premye bagay lè y ap ban m kòb la. E, alò, lè m di ban mwen kòb la, m ap pale de Univers Auto Service SA. Nenel Cassy pa ban m kòb. E Sanon, Roody Sanon. Lè l al fè yon prè pou l achte yon machin, wi, se li yo bay prè a. Men nòmalman, lojikman, nenpòt moun ki fè dwa ap di w m pa dwe Nenel Cassy. Dayè, kilè m t ap vin dwe Nenel Cassy? Se si, tankou jan w di a, m te pran kòb la, m te pran machin nan, e m pa t ap dwe l toujou non, m t ap dwe la BNC, oubyen la Unibank, Unicredit, oubyen ki jan di sa, Unicredit, oubyen Unicredit, oubyen Soge, Soge kisa l ye li menm? Oubyen youn ladan yo. Paske lòt la gen l tou wi, Capital. Yo gen non pa yo lè y ap, non, yo gen non pou achat de voiture. M t ap dwe bank lan. Pa egzanp, m pa bay machin nan. Si w kòmanse peye, enben, yon jijman t ap fèt, yo t ap fè m peye w. Ann ale. Dezyèm pati. Ou konnen menm se yon nèg ki gen papye. E sa fè yo poko janm ka konprann Edo Zenny an. Jou a m ap pale a Roody Sanon, e pa se m gen gason sou mwen. Ou panse se ou sèlman k ka kanpe pou di yon nèg gèt manman w oubyen tèl bagay, e pa vre non baton. Tout nèg ka fè l. M renmen tèt mwen anpil frè pa m. Ann ale. Univers Auto Service. La, se lè nou rive pou nou al kòmanse remèt lajan. E, wè, la, tèl bagay bank confirme que la demande produite par Univers Auto Service SA en date de 20 février 2020 a été appliquée. Kisa l te ye? E nèg yo ret dwe, nou vin, nou, alò, premye bagay, se te 2 nèg, Evalière Beauplan, ke nou antann nou, nou tout bagay nou, nou menm a Evalière Beauplan, nou pa gen pwoblèm. E nou antann nou, sa k fèt yo fèt, e menm a Evalière Beauplan, nou pa gen pwoblèm. E machin Evalière Beauplan antre, li genyen sa yo rele yon ti teknikalite ke men menm, kòm Edo Zenny, gon limyè k limen nan dach la. Men menm m te ka etenn li. M te ka annik, se yon pwofesyonèl nou la, m te ka etenn li. Rale dach la, n etenn limyè a. Mwen pa fè l, mwen di l, m di l, Beauplan, men sa k pase. Beauplan di m li p ap pran machin nan. M di l, monchè, machin nan vin sou non w. Si m te vle fè dezòd a Beauplan, m t ap lage l nan yon tribinal oubyen m fè avoka m pran l, mete l yon kote, paske machin nan pa pou mwen ankò. Machin nan pa pou Inivè ankò. Machin nan vin sou non Evalière Beauplan. Donk, Evalière Beauplan, machin li e pou li li ye. Men menm de bòn fwa, m pa vle fè twòp bagay, mwen di bon oke, m pran machin nan, m monte Sendomeng avè li, blan an te di l p ap vin Ayiti, blan an sot Dubaï, li vin ranje machin nan Sendomeng. Machin nan fè yon mwa Sendomeng, m pote machin nan tounen, misye di l p ap pran l. Beauplan di l p ap pran l. Sa e pou Beauplan. E te 2 machin ki te kòmande. Beauplan li menm, m kòmanse anba avanse avè li, nou fini avèk Beauplan. Ann di ke sa a se lè nou fin antann nou, lè avoka yo fin antann nou, e yo di m, sa m di oke. Nèg yo ret dwe, Nenel Cassy ret dwe 1 581 000 goud 871,14. Sa se kòb ke yo te ret dwe lan bank lan. Paske yo te kòmanse peye. E Beauplan te dwe 3 131 267 goud. Men menm, nou menm, Univers Auto Service, mande pou, paske nou te vin jwenn nou di la BNC, nou peye rès sa a pou nèg yo. Sa vle di nèg yo pa peye labank ankò. Nèg yo te, Nenel Cassy te ret dwe 1 581 000 goud 871 an, e Univers, yo dekese kont nou. Gade byen pou wè sa ki ekri. Ainsi, le compte de Univers Auto Service SA, numéro tèl bagay, tèl bagay, wè la, a été débité le 11 mars 2020 pour des montants de 1,5, 1 581 000 goud 871 pou Nenel Cassy et de 3 131 000 goud 267,54 pou mesye Beauplan. Men la. Sa vle di, si nou di, alepòk, konprann Edo Zenny a se yon bagay. Nou wè m pale anpil, m poko janm pale non. E de bagay m konn sou nou, m poko janm pale non. M tande Roody ap pale, di si, si, bon. Si m rale dosye Nenel, si m rale, bon, Beauplan cool, nou cool. E mwen ki pa vle fè dezòd. Gen de dosye m te la nan Sena, mwen la, m ap viv. Se sa fè men mwen di nou sa, al antre nan Sena pou wè si Edo Zenny janm pran pèdiyèm. Si jan m fè 5 tounen 8, 8 tounen 12, Edro Saint-Louis pa janm fè sa non. M pa pran yon goud nan Sena. Si nou pran kòb sou mwen, ou p ap jwenn siyati m. Ay m konnen gang nou ye nan Sena e gang nou te ye. Nou te ka pran kòb sou mwen epi m pa janm konnen. Nou annik just pran, kòm nou gen paspò, nou gen kat men nou met foto bay epi pa gen siyati. M konnen nou. Men mwen di nou Edro Saint-Louis pa pran pèdiyèm. M vwayaje 3 fwa pou peyi a pandan m te senatè. E kòb mwen m te rale met nan bounda m pati, m peye tikè m wi. E nou menm nou dwe pran nenpòt 200 tikè anndan. Menm vwayaj nou fè, nou pa ale, nou pa ale fout kòb la nan bounda nou. E Edro Saint-Louis k ap pale avè nou la. M te nan Sena a wi. 2020, to de chanj lan te 104,75. Sa vle di kòb sa m peye pou Nenel la, se 15 800, 15 000, 15 000 konbyen dola? 15 811, 15 101 dola m peye pou Nenel. 15 101 dola m peye pou Nenel nan bank, nan, bon, m manke di bank la, Unibank. Bon, youn nan bank yo. Eskize m. Youn nan bank yo. M peye 15 101 dola pou Nenel, ki te dwe sou acha machin ke mwen, lè m fin pot machin Beauplan, Beauplan pa vle, Nenel di l pa vle machin nan tou. Kounye an la, kòb blan an nan men ni, nèg yo di yo pa vle l. Blan di l pa konn bagay konsa. Blan di l pa fè blende pou lakay li, li menm, si yon moun fè yon kòmand blende, li pa ka al eseye vann li, donk Edo Zenny pèdi kòb la. Men m kanpe toujou wi. Edo Zenny kanpe vivan toujou. Donk vin gen 300 000 dola ameriken pou m al remèt. E m pa vle al lwen avè yo. Paske m pral di sa non, ou pa konn afè machin. Yon nèg kòmande yon machin aprè 6 mwa ou di ou p ap pran l ankò, m pa gen pou m peye w kòb, m ap pran 20 pousan sou li. M pa pran l non. M pa pran 20 pousan an. M sipoze pran 20 pousan sou li. Paske m pa, e pa mwen ki te fèt bagay la. Ou di ou p ap pran machin ankò, m montre w ke machin sou wout, m montre w bill of lading, mwen di w machin sou, ou di ou p ap pran l. Kounye an, se de bagay wi. Oubyen w tann li vann, nou fè yon bagay alamyab, epi, bon, m pral di w, wè machin sa a, li vann 100 000 dola, machin Beauplan an. Yon nèg ki reyisi achte l 100 000 dola nan men m, li ban m 50 down, peyi fin kraze, li ret dwe m prèske 8 ou 10 000 dola, m pa okipe l, bon e moun mwen. Bon misye li menm, li revann machin nan 50 000 dola, tèlman bagay vin pa bon. M pèdi, blan pa remèt mwen 150 000 dola Nenel la. Li di m machin mwen jiskaske m ap pale avè w la. Li di w, aprè 7 an, li di w machin nan toujou la. Men menm m pral pran l kounye a paske m bezwen bay, m pa t konn peyi a t ap vin konsa. Men Nenel a Beauplan te konn peyi a t ap vin konsa, e B6 yo te pran. Bon men lè sa m ap woule B4. M ap sot Pòtoprens, m pral Jakmèl, nan Range Rover mwen, m ap fè chèlbè, bay bèl machin mwen, bagay sa yo, e B4 mwen te ye. Bon nèg sa yo te kòmande B6. Yo konnen sa k ta pral pase la jodi a. Antouka, ann ale kounye an, sa se premye kòb, make wi, premye kòb m remèt Nenel Cassy, e bank lan m remèt li, li te dwe bank lan 1 milyon 500. Sa e dokiman bank lan m ba nou la, m efase non bank lan, m efase non moun yo, m efase bagay yo, pou prensip, men m remèt, sa e premye kòb mwen remèt. Ann ale, ban m dezyèm nan. Dezyèm sa, gade byen. Gade byen. Sanon. Roudy Sanon, lè yo pot yon bagay ba ou, fò w mande prèv wi. Lè yo pot yon dosye ba ou, menm lè ou se ènmi m oubyen ou se yon advèsè, m pa konn nan kisa. M pa konn nan kisa, e mwen toujou ap frape m. E fò w mande prèv. E pa gaye wonn nan pou fè moun pè. M pa ka pè paske m dwat. Ou wè la? Ki dat ou wè l ye? E, ban m gade nan pa m. An mwen kisa? Sa e 15 000 dola? E, m te gen dat la wi, 15 000 dola. Le 6/05/2021, nou fè yon transfè pou Nenel Cassy dirèk. M oblije monte paske ou konnen yo di l nan gang. Donk, m oblije mete ranbouseman acha Lexus, men l anba a. A e papye bank lan. Ranbouseman acha Lexus. 15 000 dola. Pou yo pa di m ap finanse gang. E la m di nou m pi fò pase nou an. Yon nèg vin Jakmèl, yo di Segen ap anvayi, yo di bò lakay ou kraze, yo di Chalon te ladann, se Miskaden ki kraze Chalon, kounye a w vin fè reyinyon Jakmèl, m annik di, M pa konprann sa misye vin fè la pandan Seguin ap atake, gon Lavalas pa, on ansyen, bon nou, la, misye Lavalas toujou, men se on ansyen, ki rele mwen, li di m, a Nènèl, nèg Nènèl di yo pral frape w sou machin. Men m monte la, m di Univers Auto Service, gon grenn machin pou Sena, on bis li gen pou Sena, kiyès yo ta pral remèt li? Pandan peyi kraze, pandan peyi kraze, Univers ap woule. Univers ekri pou l di ke li dwe on bis, lè yo pare, apre kote yo pral bay, kiyès yo pral bay bis la? Peyi kraze, y ap tann. Men nou menm nou konfime, nou konfime ke nou gon, Univers konfime ke gon bis, 50 plas Toyota, ki ka blan, ke lè yo bezwen, si yo ekri jodi a la, demen maten yo fè l antre pou li. Kounye a y ap mete l sou non bagay la, epi nou pa responsab. N ap annik fè ba yo, epi yo pral pran nan bagay la. Ou konprann? Ok. Sa fè premye 15 000 dola, plis 15 000 dola, m gen tout la, wi, plis 15 000 dola ke nou voye deja ale, ke nou remèt bank lan. Se te yon deal ke de avoka yo fè. Ann ale. Sa e dezyèm vèsman. 20 000 dola. Fò w vin mande m padon, wi, ou di. M konnen w pa gen kran sa, ou gen kran pou joure moun. Men w pa gen kran pou kanpe pou di, ah, I'm sorry, m fè erè. Ou gen kran pou di moun nan gèt manman, travay, men m di w tout nèg ka fè l. Pa gen nèg ki pa ka di. Dayè m pa depann de nèg Pòtoprens. Men Edo Zeni, m pa depann de nèg Pòtoprens. Ou konprann? Kòm peyi a ou pa ka di w pa bezwen. Men an fen kont, m pa bezwen nou. On nèg pwovens mwen ye. A m fè nou. Ou konprann? Men ni, 20 000 dola. 20 000 dola sa bay le 8 12 2020. 20 000 dola. Ann ale. Nenel Cassy, depo, 5 000 dola. Li fèt le 7 05, 7 me 2021. Ann ale. Cassy Nenel, 15 000 dola. 22 septanm 2021. Ann ale. Chèk Univers Auto Service SA, Jacmel, le 20 06 2018, 25 000 dola. Anba a make ranbousman pou yo pa di n ap bay gang. A, ou konnen yo site non lan gang. E pa mwen non ki site non de blan avèk ayisyen parèy ou. Ranbousman kòmand Lexus LX 570, le chèque numéro, tèl bagay, tèl bagay, men anba, m pa wè byen, pou Nenel Cassy. Ou touche l. M kwè m bay chèk sa lan, ki jan yo rele bagay sa? Otèl ki sou Channmas la, e m pa sonje non l. Konnen m pa nèg Pòtoprens. Se te nan sid, m t ap di le recul, otèl, se te le Plaza, mwen bay 25 000 dola. Ok, 25 000 dola sa, men l make la 20 06 2018. Ann ale. Kounye an la, ann ale lòt yo. Kounye an la, gon avoka, lè kounye an m pral bay misye 10 000 dola, lè bagay la vin santi, misye pran avoka, m pran avoka tou. E mèt Jèmen ki te sou dosye a, Jakmèl. Lè nou pran avoka, yo pran avoka. Kounye an la, misye, yo bloke kont Nenel Cassy nan Unibank. M pa konn si pou zafè gang, m pa konn si se pou zafè bagay. Yo bloke kont li. Lè sa, m te konn pale a misye, m rele misye, m di, yo bloke kont ou. M pa ka depoze 10 000 dola. Misye di m depoze l sou Jean Jacques Frantzo, ki se avoka l. Nou depoze, nou fè yon premye 10 000 dola, epi nou fè, m kwè nou fè 18 ou 20 mwa, ap depoze 2 000 dola pa mwa. Paske n di yo konsa, w konn sa k pase? E nou pa pral nan peyi kòb, pa pa biznisman mwen, e peyi kraze, e se nou k kraze peyi a, e pa mwen. E nou ki te nan opozisyon, e nou ki te byen touye Jovenel, se nou k kraze peyi a, e nou k melanje peyi a kote li a la. Nou tout ki nan opozisyon, yo pa rele nou, mwen André Michel ap trip, o yo pa met non l, yo pa met non l. Wi yo pa met non w laba, paske w pa t antre kay Jovenel, men w te nan touye Jovenel. Dayè Jovenel fin mouri, ou kanpe kareman w di se chèf gang nan mouri. Ebyen se la m te vini pou m di Joverlein se yon salopri. Kounye an Bertho, Bertho Info reponn mwen pou l di m si Jovenel te gang. E pa Jovenel non, e Joverlein te gen gang pou l al fè touye. Bon, si w rele sa gang. Se ou menm. Men si w ap pale Bertho, m ap di w mande mande Joverlein e jet ski yo, ki te Jakmèl, jet ski ki te Okap, jet ski te pou kiyès yo te ye? E se pou mwen yo te ye. ki te la Jakmèl. Mesye, ret nan wòl nou tande, mesye. M gen anpil bagay nan men m, wi. M gen anpil bagay nan men m. M gen anpil bagay nan men m. Lè nèg yo te vini pou yo te vin vòlò e bay Raymond la, e pa mwen ki te kanpe? Anwo a la. Mesye, ret nan wòl nou tande. Ap vin di m si l te gen gang, kòman m fè konnen? M te nèg Pòtoprens mwen ye? M pa nèg Pòtoprens. M fwote a nèg Petyonvil, m fwote a nèg Pòtoprens. Mwen a nèg Jakmèl mwen fwote, a nèg Okay mwen fwote, a nèg nan Sid, a nèg nan Gran Sid m fwote. Si kounye an la, m bay tout prèv yo la, m konnen l sou, li sou, li sou TikTok la la, li sou tout kote, m bay tout prèv. Men m pa vin a bay, m radote a dyòl mwen, m pa gon bagay. On sèl lè m te radote a dyòl mwen, se pase tout, pase yo. On sèl lè m te radote a dyòl mwen, men la se yon lòt 2000, le 7, 0, chak mwa, m fè 20 mwa ap ba li, ki fini pa 150 000 dola. M pa t do ba w 150 000 dola. Paske m te sipoze pran 20% ladan l. Paske ou kanpe kòmand lan. M te sipoze fè pran 20% ladan l. Donk, sa, ou voye yon avoka, lè yo bloke kont ou, m pa konn pou kisa, m di w, bon, se pou gang, se pou vòlè, se pou asasen, si se pou lòt pawòl, m pa konnen, si se pou fanm nèg ou te, m pa konnen si se ou ki te fèmen l, paske ou pa t konnen l te fèmen. Ou voye kont ou pou yo mete kòb pou ou. Lè y al met kòb sou kont yo te konn mete a, m al met 10 000 dola, yo di yo fèmen kont lan. Yo rele w, yo di w fè, ou di mete sou non avoka ki rele Frantzo Jean Jacques. Mèt Jèmen mete mwen. Rès la pou mèt Jèmen. Sa pa pou mwen. La m gentan ba w 85 000 dola, men menm de plen, de men menm Edo Zeni, plis 15 000 dola nou te peye, ba w 100 101 dola nou peye 15 000 dola BNC, nou vin bay 100 101 dola. Oke? Kounye an, Frantzo Jean Jacques ki se avoka ou, al degaje w avè l, si l pran kòb ou e bay gado, m pa konnen menm. Ou te di, de avoka te kontre, yo di, men kisa pou n fè. Se mèt Jèmen ki te di, kòb la ap de, e se mèt Jèmen ki te kòmanse depoze kòb la. Paske nou pa t vle an afè avè yo, nou voye kòb la bay mèt Jèmen pou mèt Jèmen depoze. Donk, mèt Jèmen depoze yo, epi jodi a w pral di yo dwe w, w al bay Woody. Bon, Woody menm se yon moun, e la pou moun yo kòmanse gade pou wè si tèt misye bon. Paske yon moun pa ka pral di dwe do dwe w, epi m la, m egziste. Ou gen la pa vle pale avè m. Ou wè m pa rele l ankò tou, m te rele l premye fwa. Lè l te di kaka sou mwen sou FNE a, mwen vann FNE yon machin, ou di lwe m lwe. Bon, menm lè m te lwe, e pa mwen fè w pa gen machin pou lwe. So what mwen lwe biznis mwen? Nan kisa nèg ap antre? Kounye a nèg ap anpeche m manje, nèg ap anpeche m biznis mwen m kreye, m pa gen lokasyon vwati tou. M pa gen lokasyon vwati tou. Mwen vann machin. Mwen vann machin blende, m vann tout machin. Kèlkeswa machin ou bezwen nan mond lan, depi l egziste, m ap jwenn. Kounye a la, m blende an Ayiti. M salye Valdès sou trak sa a. M blende an Ayiti. M gen kote m blende an Ayiti, menm jan a blan. E te pa chavòb ki te la, ki t ap fè. Kounye a nou gen bagay pa nou tou. Nou gen bagay pa nou tou, m blende. Machin m ap rive la, talè la. Ou konprann? Sou bato la, Loulou, frè m al pran mwen. Nou blende la kounye a. Medam e mesye, anpil moun di m sa bagay la ye, m te di nou, yon sèl nèg te bay primè a, l rele Bichara Senjan, ki se frè mwen, m voye tout dokiman yo ba li. M di l men sa m pral lage, m di pa lage l, pa lage l, kite m lage. M renmen non Edo Zeni an. M renmen tèt mwen, Woody Sanon. Tonnè boule m ou pa ka blo m. E sonje sa m di nou? Batay sa k ap fèt la, se yon batay Mateli Lamòt. Donk y ap kraze, eseye kraze moun Mateli yo, pou yo ka parèt yo menm avèk kandida pa yo. Ke nou deja konnen, grimèl la e kandida yo. M pa pral pi lwen non. M pa pral pi lwen. M ap kite rès la pou bal. Men m te vle fè sa aswè a pou m montre nou mes documents. Mes documents. Je les ai. Mes documents sont là. Tout dokiman m yo montre m kote m dwe mesye yo rele Nenel Cassy a. Men m se sèl nèg ann Ayiti ki, padon, m pa di sèl nèg. M se youn nan nèg ki respekte tèt mwen. M konnen n ap vin sou mwen. N ap chèche, nou pa ka jwenn. M sonje Jakmèl gen yon zanmi la ki te zanmi mwen epi l ret konsa l vin ènmi m pou l fè politik. Li chwazi ènmi m paske l kandida, li bezwen joure yon moun e mwen chwazi. Epi l antre nan meri an, l al chèche pou l wè les documents. Sa k gen nan meri Jakmèl? Meri Jakmèl e Edo ki te fè meri Jakmèl wi. Sa k te gen nan meri Jakmèl? E 25 mil goud. Prè senatè, e m ap di senatè, lè m antre nan meri Jakmèl, adye papa, 100 dyòlè m pa benyen di kòb pou m pa bay moun. Lè m antre nan meri Jakmèl, se te bon kòb wi m te genyen. Lè m antre nan meri Jakmèl, jenn gason fouge ap travay. Lè m rive nan meri a, m pa t menm konn konbyen, yon foli majistra m te gen, m pa t menm konn konbyen kòb li touche. Lè m rive, yo di m, yo mete m chita pou n pale. Kontab la di m men konbyen kòb yon majistra touche. E 7500 goud wi, an 2007 lè m majistra. Tandiske m ap vann 20, 30 moto pa jou, m ap fè 15 mil dola ameriken, 10 mil dola, m ap fè 7 mil dola ameriken pa jou. Lè sa a, tout moun ap di e dwòg, dilè, kote misye jwenn kòb sa a? Epi, pa gen moun ki wè moto a. Kounye a, lè yo wè moto a, Awodjin parèt, nèg Pòtoprens parèt, Bon Gou parèt, yo vin ladann. Menm kouzin mwen ki te ladann tou, bon, m pa konn si Fara ladann toujou. Menm kouzin mwen antre, tout moun antre nan moto. Nèt! Tandiske m fè 5 an ap vann moto pou kont mwen sou teritwa nasyonal la. Te gen Honda ki te tèlman chè, te gen Dialine, ke m salye moun Kasami yo, paske m kòmanse avè yo tou, Kasami, èske w konprann? Ki te konn vann Dialine, se sèl moto ki te gen ann Ayiti wi. Dialine, Kasami. Lè m rive Kasami, m vin, menm nan Jakmèl la, an pwovens lan la, m vin tèlman ap evolye. Kasami pa ka ban m moto. M oblije kounye a fè kòmand mwen an Chin. M fè premye kòmand mwen, 70 grenn moto. Epi, m lage. M tounen nan moto la kounye a, m pa gen 1 an depi m tounen nan moto. Menm konsesyonè chinwa m te gen, e menm nan k tounen avè m la. Ou pran moto m yo de bòn kalite yo ye. Donk, m te vle fè sa aswè a pou ekip mwen. Pou manman m k anba tè, pou papa m k anba tè, pou granmè m k anba tè, pou moun mwen yo ki petèt ap gade, m pa konnen lè yon moun mouri sa bagay la ye. Pou fanmi m, pou pitit mwen k laba k ap gad TikTok, k ap gad yon nèg k ap kanpe, en veux-tu en voilà, pou l ap kanpe, pou l ap denigre yon moun, pou l ap di w, ou pran kòb pa bay ni machin, ni bagay. Nou yon peyi òganize. M atake w, Boudi Sab. Al atake w nan Pòtoprens la. Tout nèg pral di yo pè w pou pa vin joure yo. M pral depanse yon kòb pou anyen. Kòm mwen gen yon emisyon viral tou. E mwen pa vle fè emisyon chak jou wi. E tan m pa gen paske m pa tiktokè. M pa viv de emisyon. Dayè wè la, gade anba bagay mwen an. Anba bagay mwen an make kisa? Li make ke nou ka, nou monetize tou. Les commentaires, envoyer les étoiles, aparèt, nou pa mande. Èske ou wè m parèt la, m vin mande, m di sesi, m di sela? Èske m di w sa? M pa di w sa non. M pa di w sa. M pa mande la, m pa parèt la pou m di entèl entèl bay voye kòb pou nou. Gen nèg la toujou ap diskite avè m la, Yvadwen, nèg yo toujou di m monchè, fè ti bagay la, mande di nèg yo voye zèl, ki jan yo rele bagay la? Voye bagay pou nou, voye etwal pou nou, yo menm mwa a bon pou yo, ya sesi ya sela. Men m konprann yo. M konprann yo. Men m kenbe minimòm nan. M te ka mande. M te ka di, m te ka kanpe la m di, voye etwal, menm a tout moun. Non. Men m pa fè sa. Konprann? Coca-Cola ap fè reklam toujou. Yo pa mete nimewo zèl anba bagay. Wi. Coca-Cola, wi. Coca-Cola ap fè reklam toujou, l ap fè kòb toujou. Sa pa ta vle di m kanpe la, m di voye kòb pou radyo, radyo, bay. Men menm, yon nèg pa ka frape m. Swa w bezwen fè views. Paske si w pwofesyonèl, yon nèg di w bagay sou mwen. Si w pa vle rele m, paske se afè politik k ap regle, men si w pwofesyonèl, w ap rele m. Si w ap fè yon bagay pwofesyonèl, w ap rele m wi. W ap di m, a Edo, tande non, sa bagay Nenel Cassy a ye. E misye di w gen 150 mil dola, w pa bay ni machin ni bagay. Bon, gade kounye a, m plen mouda w la. M pa benyen di w langèt manman w, Roody. M pa benyen di w li, non. M pa benyen di w li. Sa m di w la pi rèd ke langèt manman. Ou di yon bagay ou pa konnen, pou m vin la prèv mwen menm. Sa fè 2 fwa m fè l. A fè 2 fwa w fè l. A fè 2 manti w bay sou mwen. Men kounye a, fò tout moun dakò ke sa w ap di yo, 80 pousan gen dwa e manti tou. Fò yo kesyone yo, paske ou fè l yon premye fwa, m vin a papye. Ou di m ap lwe machin, m di w non m pa lwe machin. Se vann mwen vann FNO machin. Yo potko menm ban m chèk la. On nèg anndan k kouri di w, men se se pa nèg la di w pa konn li. Paske lwe machin avèk vann, vann yon machin se 2 bagay diferan. Kounye a ou ka anpeche m vann machin? Ou pa ka anpeche m vann machin monchè.